Èske w konnen lè w voye yon bèl ti powèm ba yon fanm menn, sa sèlman sifi pou fè ti fanm sa a rive pèdi tèt li pou ou menn? Yeah, antouraj ki ka panse full fou tèlman manzè ap plede griyen dan l a chak segond, l ap etone de pawòl sa yo paske l ap wè se yon seri de mo ke l poko janm tande nan vi l menn. Pran swen w gad videyo a paske sa m pral ba w la yo baz, se pa vye pawòl dezespere nèg yo ap bay deyò a, bagay kòniyon non frè, sa e bagay 100% mal alfa m pral ba w la menn. Antretan n ap big up Thomas, Black M, Sonji ki toujou like, kòmante, pataje videyo nou yo nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram man. Yow, m apresye sa anpil ti mesye. Kontinye pataje, kontinye like, kontinye kòmante epi m ap toujou kite yon big up pou nou sou chak grenn videyo m lage man. Si n gen kesyon, kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè man, se pa lòt kote pou n poze m kesyon sa yo, se sou Instagram pou n ale man. Tande mesye, avan n al pi lwen, like videyo a pou nou epi kite yon kòmantè. Si w poko abòne, fè sa kounya. Aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Yon fwa ke w fin fè sa, gade, ou valide frè, paske isi a la se misil n ap lage sèlman man. Yeah mesye, avan ke n pase avèk powèm sa ke n pral ba w la, ki gen 3 stwòf e chak stwòf genyen 4 liy baz, bagay malè nèt nou pral ba w la baz. Premye bagay ou sipoze konnen, se ke fòk ti fanm nan merite powèm nan pou voye l ba li man. Si l pa merite l, ou pa bezwen al gaspiye l ansanm avè l pou pral di l yon seri de pawòl, pandansetan w konnen l p ap menm bay sa valè pa rapò avèk jan ke l konn konpòte l anfas ou. Fòk depi o preyalab ou santi ti fanm nan pral gen konsiderasyon pou pawòl sa yo pral di l la man, pa rapò avèk jan ke l toujou aji cool ansanm avè w. Dezyèm bagay ou sipoze konnen se ke si ou ka voye yon voice ba li, ou ka anrejistre yon voice voye ba li avèk yon ti vwa byen cool, byen dous, man, m p ap ba w manti, sa se youn nan bagay k ap fè plis dega nan may fanm nan toujou baz. Otan de fwa ke ou ka voye voice l ap plis nan enterè w pase pou pral di se yon tèks ou pral voye ba li. Si w voye tèks li pa pwoblèm, men si se yon voice ou pran san w voye ba li pou ap di powèm sa yo man, yow, m p ap ba w manti, se bagay malè nèt frè. Yon fwa ke w ka metrize sa m di w la yo man, lè sa w kalifye pou itilize powèm yo san grate tèt man. San pale anpil, ann pase avèk premye stwòf powèm nan byen rapid, ou ka just di l yon bagay konsa. Chak lè m gade zye w, m wè yon bèl klète, yon klète ki reflete tout sa ke m reve. Ou se sèl limyè ki fè m bliye si gen fènwa, koz avè w bò kote m, m santi m fò plis ke yon wa. Yow! Sa se premye stwòf powèm nan man. Mwen lè m di aprè la pou n ap tande jan de pawòl sa yo pa gen lòt kote ankò n pa vle kwè m. Kisa pou m di n ankò mesye? Kisa pou m di n ankò man? Dezyèm stwòf la byen rapid ou ka just di l. Chak fwa m tande non w, se melodi k pi dous nan zòrèy mwen. E w se sèl dlo ki ka pase swaf mwen. Ou ba m fòs kouraj pou m genyen nenpòt batay. Koz ak prezans ou nan vi m, m santi pou mwen pa gen montay. Baz, sa se youn nan pi bèl powèm sediksyon ke w te ka tande nan vi w man. Si w vle w ka voye yon stwòf bay fanm nan, w ka voye 2 stwòf oubyen w ka voye tou lè 3 stwòf yo bay fanm nan an fonksyon de nan ki degre ou wè fanm nan merite powèm nan baz. M p ap ba w manti, yow, se dega w pral fè nan may li baz. Twazyèm stwòf la byen rapid ou ka just di l. Baby, ou limen nanm mwen tankou lazè. Chak lè w souri, bouch ou klere tankou limyè. Ou fè m reyalize m pa t janm konn sa k rele lanmou. Koz sensèman Jina, ou ranpli tout vid ki nan mwen boo. Yow, ou wè powèm sa w sot tande a la baz? Tit powèm nan se, Baby, ou konble tout vid ki nan mwen. Yeah, sa vle di, w ap di fanm nan kòman prezans li konble tout vid ki nan ou baz. Jan w wè m di w la, si w vle w ka itilize yon sèl stwòf nan powèm nan, ou ka itilize 2 stwòf oubyen w ka itilize tou lè 3 voye ba li baz. M p ap ba w manti, èvè jan w itilize yo a, gade se rezilta pozitif pou w jwenn, man. E pa kòmsi al plede voye pil powèm, pil pawòl bay fanm, e pa sa k pi evidan. Men w just di l yon grenn pawòl, man, epi kite djaz la mache pou w ka jwenn rezilta ke w ap chèche a. Konprann, si se yon ti fanm ou poko renmen ansanm avè l, ou bezwen renmen avè l, ou fin voye yon powèm konsa ba li, poze w, kalme w, kite pawòl la fè chemen l, man. E si se yon ti fanm ou gentan renmen ansanm avè l deja, man, swa ke w bezwen plimen l, ou bezwen fè nenpòt bagay li ye a, baz, yow, se menm jan an, poze w, kalme w, baz, tann tout sa w ap chèche yo vin depoze nan pla. Mon frè, si n enterese a lòt pi bèl powèm toujou, n p ap jwenn yon lòt kote ki anndan liv sa w ap gade a la, ki rele Medikaman tout fanm 100% may plis mo a. M di sa deja e m redi l e m redi l ankò, sa se vèsyon Pro Max li ye nan game nan, man. Ou menm ki enterese pou achte l, depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, just gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link, klike sou li, l ap mennen w dirèkteman sou sit la pou w ka al achte l. Si se Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi man, pa bay tèt ou pwoblèm. Nimewo telefòn sa ou wè sou ekran la, pran l epi just ekri m sou WhatsApp, di m se liv la ou bezwen, m ap jere w alèz alèz san grate tèt man.